Vin nou aprann kreye videyo avèk entèlijans atifisyèl gratis. Sèl sa m ap mande w se gade videyo sa jiska lafen pou w pa pèdi tout ti detay m pral montre w yo. Si w poko abòne ak paj Dalex Unlocker yo, se youn nan pi gwo erè ou fè nan lavi w. Welcome guys, byenvini nan nouvo videyo sa kote ou pral aprann kòman ou kapab itilize Sora gratis. Videyo sa li menm l ap divize an 2. Nan pati videyo sa m ap montre w kòman ou kapab itilize Sora gratis. E nan dezyèm videyo k ap vini an m pral montre w kòman ou kapab itilize VO 3 gratis. Sèl sa m ap bezwen nan men w se pataje videyo sa epi kite grenn like paw la sou li. Kisa w ap bezwen fè pou w gen Sora gratis? Ou prale sou navigatè ki sou telefòn ou oubyen laptop ou a, w ap ekri sa w wè m mete sou ekran videyo m nan ki se Gemini Gen AI. Lè w fin ekri li, w ap fè rechèch la sou telefòn ou oubyen laptop ou epi premye lyen yo ba ou a, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li kounya, w ap ateri anndan yon entèfas konsa. N ap wè se konsa entèfas platfòm nan li menm l ap parèt. Kounya la sa k pi enpòtan pou w fè la se enskripsyon sou sit sa m ba ou a. Kisa w ap bezwen fè? Si paj ou a li menm li an anglè, kote nou wè curseur m nan ap pase la, ou pral bezwen chanje lang nan. Si n klike sou li, w ap gen posiblite pou mete paj sa an fransè. Pa egzanp, si m klike sou fransè, paj mwen an li menm l ap tou tradui an fransè. Epi n ap klike sou s'inscrire anlè a la. Lè n fin klike sou s'inscrire, n ap ateri anndan entèfas sa kounya. Lesansyèl la, ou pral bezwen kreye yon kont avèk kont Google ou. Kisa w ap bezwen fè? Kote ou wè curseur m nan ap pase a la, ou klike sou Google epi y ap ba w posiblite pou mete kont Google ou gen sou telefòn ou oubyen sou laptop ou a nan pati sa la epi w ap kapab konekte avèk platfòm nan san pwoblèm. Kòm m te deja gen yon kont mwen menm, m ap fè back epi m ap klike sou login. Lè m fin klike sou login, m ap klike sou pati Google la la epi m pral mete kont Google m te deja enskri sou platfòm nan pou m konekte kòrèkteman. Lè n fin konekte avèk platfòm nan, entèfas la li menm jan n te prezante a l ap parèt konsa, men lè w fin konekte, w ap gen posiblite pou fè plis bagay toujou. Nou kapab wè anlè a la kote curseur m nan ap pase a la, m deja gen 40 kredi sou platfòm nan, men nou p ap itilize kredi pou n kreye videyo yo. Se sa k bèl nan platfòm sa. Si w potko pataje videyo sa, degaje w fè sa kounya epi kite grenn like pa w la sou li paske ou pral aprann yon pakèt bagay anndan videyo sa. Kounya la kisa w pral bezwen fè lè w rive anndan entèfas sa? Kote nou wè curseur m nan ap pase anlè a la agoch, w ap klike sou li, epi w ap klike sou atelier. Lè w fin klike sou atelier kounya, w ap ateri anndan entèfas sa kounya. Sa se entèfas sa nou pral itilize plis. Lè n desann anba nèt, ap wè yon seri de prompt ou kapab itilize si toutfwa w ta vle menm efè videyo a nan videyo ou gen pou poste sou entènèt la. Men, se pa sa ki enterese nou. Lè n moute anlè nèt, wè opsyon sa ki se Sora. Ap wè akote li make free, kidonk li gratis. Men se pa Sora n ap itilize nan videyo sa. Se nan lòt videyo k ap vini an n gen pou n itilize Sora. N ap itilize VO 3. Lè n fin klike sou VO 3, n ap wè yo ba nou plizyè menu la, kote nou wè modèl la, n ap wè VO 3, 3.1 fast. Si n ta klike sou li, y ap ba nou lòt opsyon, men m rekòmande nou pou n chwazi VO 3, 3.1 fast. Lè n fin klike sou li, nan espas sa la, ou pral bezwen mete yon prompt, prompt ki pral jenere videyo a pou ou. Ou kapab ekri prompt lan la epi pou jenere videyo a san pwoblèm, men kote pou n ekri prompt nou pou n jwenn yon bon rezilta san erè, ou pral bezwen ale sou ChatGPT, menm jan m konn toujou di l nan lòt videyo nou yo. E men kisa n ap fè, m prale sou ChatGPT, m te deja mande l pou l kreye yon prompt pou mwen. Kisa m te mande l nan prompt lan? M ekri, m bezwen ou kreye yon bon prompt pou mwen ak yon pèsonaj fi k ap fè yon piblisite pou mwen. Pèsonaj sa nan yon sal jim ap fè spò kote l ap di, si w bezwen gen viziblite sou entènèt la, al swiv tout paj Dalex Unlocker yo kounya. Anba la m te mande l èske m byen ekri tèks sa, men li konprann tout sa m mande l yo. Ebyen kisa li ban mwen, li tou ban mwen prompt lan nòmalman. Men prompt sa se an anglè. Pa enkyete w, si pa egzanp ou menm li ta ba ou prompt lan an kreyòl, fè l ba ou li an anglè pito. Kote lè w al lage prompt lan nan pati AI ki pou jenere videyo a, l ap pi byen konprann sa ou vle fè a. Nan pati anglè a, w ap kapab wè mo m te di pou pèsonaj la li menm li site a, ebyen kisa li fè, li toujou kite l an kreyòl. Ou kapab mete nenpòt prompt ou vle nan espas sa epi l ap ba ou li san pwoblèm. Avantaj ou genyen avèk ChatGPT, tout sa k ap pase nan tèt ou, depi ou fin mete li la, ebyen, l ap ba ou li jan ou bezwen nan. Ebyen, kisa n ap fè nan espas sa la? N ap jis kopye prompt lan, n ap retounen sou platfòm nan ankò epi nou mete prompt lan nan espas sa la. Lè w fin mete prompt lan, w ap desann anba, sa se fòma videyo a kòman w ta vle l parèt. Si pa egzanp, se sou YouTube w ap lage videyo, ou kapab fè l ba ou nan fòma sa. Si pa egzanp, se sou TikTok nan fòma Reels, w ap lage videyo a, ou kapab chwazi opsyon sa. Men lè w fin chwazi opsyon sa, se yon sèl rezolisyon ki genyen, se 720p. Kòm se sou YouTube m bezwen lage li, m ap chwazi fòma 16 pa 9 la. M chwazi fòma 16 pa 9 la, n ap wè yo ban mwen yon lòt kalite rezolisyon ki se 1080p, k ap plis nan avantaj mwen kote videyo a li menm l ap pi klere. M ap klike sou li epi m ap gen posiblite pou m kreye videyo a la. Lè n gade anba yo di nou cette génération coûtera 0 kredi par vidéo, kidonk la, videyo ou pral jenere a li p ap pran kredi. N ap wè m gen 40 kredi anlè a la, ebyen kisa n ap fè? N ap jenere videyo a, w ap toujou wè 40 kredi a ret anlè a la. Klike sou générer une vidéo. Asire w ou gen bon entènèt pou pwosesis yo yo menm yo kapab fè san pwoblèm. Ok, n ap tann sa li menm li fin mache. Epi pou videyo nou an kòmanse jenere. La n ap wè dire videyo a se 8 segond. Pa gen plis ke sa, men pa gen pwoblèm, ou kapab jenere plizyè videyo aprè sa ou kole yo ansanm epi pou poste sou entènèt la pou kòmanse fè lajan. La nou wè videyo m nan li menm l ap jenere san pwoblèm. Pandan videyo a li menm l ap jenere, ou menm ki potko abòne avèk paj la, se pi bon moman pou fè sa pou pa rate lòt videyo nou gen sou paj la. Pa enkyete w, si w wè pwosesis la li menm li pran tan, pa bliye se pa sèl ou menm k ap jenere videyo nan moman sa la. Gen anpil moun k ap jenere videyo, men pa enkyete w, videyo a li menm l ap jenere san pwoblèm, aprè ou pral wè rezilta. Si pa egzanp, m ta retounen nan ChatGPT ankò, ann di m kopye sa m te mande l pou l fè ban mwen an, m ap kreye yon nouvo chat. Lè m fin kreye nouvo chat la, m ap rekole menm pwonp la ankò. Kounye a la, m ap fè yon ti modifikasyon, men byen avan ti modifikasyon an, m retounen sou platfòm nan ankò, m ap gade si videyo a li menm li gentan fin jenere. Depi tout bagay soti nòmal, n ap rekreye yon videyo pou nou wè pa gen anyen ki konplike sou platfòm nan, sèlman ou bezwen gen yon ide, epi ide a li menm ou vin mete li sou ChatGPT, ChatGPT ap fè l reyalis pou ou, epi ou vin sou platfòm sa, ou jenere videyo a epi ou poste sou entènèt la. La videyo m nan li menm li gentan jenere san pwoblèm. Ebyen kisa m ap fè? M ap desann anba pou m telechaje li, aprè sa m ap play li pou n kapab wè rezilta. Avantaj ki genyen nan platfòm sa, lè w fin telechaje videyo a, pa gen pyès logo k ap parèt lè n fin klike sou télécharger la vidéo. Ok, videyo a li menm l ap parèt nan entèfas sa. Nou pral play videyo a la kounya. N ap klike sou ouvrir pou videyo a li menm li play. Si ou bezwen gen vizibilite sou entènèt la, al swiv tout paj Dalex Unlocker yo kounya. Ok, jan n kapab wè a, rezilta soti jan nou bezwen nan. Kisa nou panse de platfòm sa? Pa bliye zanmi m yo, si w vle toujou ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou yo, kite grenn like pa w la sou videyo a pou nou. E si pa egzanp m ta vle jenere yon lòt prompt, m ap retounen nan ChatGPT, menm jan m te gentan mete prompt lan la, m ap remodifye prompt m te di l pou l jenere pou mwen an. M te mande l nan premye prompt pou l jenere pou mwen an yon fi ki nan yon sal gym. Ebyen kisa m ap fè nan espas sa la? Pèsonaj sa nan yon festival. Ok, n ap efase pati sa. N ap ekri festival. Epi n ap efase pati sa la. Nou pral ekri sa nou vle pèsonaj la di a. Lè nou fin ekri kisa nou ta vle pèsonaj la di a, n ap fè Enter. Epi ChatGPT li menm li pral konprann sa ou vle di l la, l ap jenere yon super prompt pou ou. Ou kapab retounen sou platfòm nan pou jenere videyo ou te bezwen an. Ebyen kisa n ap fè? N ap gade sa l ba nou. N ap wè sa m te di nou an, li ba nou yon pati an kreyòl, li ba nou yon pati an anglè. Ebyen kisa n ap fè? N ap kopye pati anglè a lan espas sa la. N ap retounen sou platfòm nan. N ap efase sa n te gentan kreye deja. Lè n fin efase li, ok. Epi n ap mete nouvo prompt lan nan espas sa la. N ap gade si l mete tout mo yo pou nou. Ok, li mete tout mo yo, men mo kreyòl la. Kisa ou te aprann nan videyo sa? Ebyen kisa n ap fè? N ap chwazi fòma 9 pa 16 la, ki se fòma Reels oubyen fòma TikTok, epi nou jenere videyo. Jiska prezan m ap jenere videyo la, yo poko pran yon grenn kredi. Ebyen kisa m ap fè? M ap klike sou générer une vidéo epi nou pral wè ki rezilta l pral ba nou. Nan videyo k ap vini an, nou pral konn kòman pou n itilize yon pèsonaj, sètadi ou te deja gen imaj la, pa egzanp, ou menm ki nan imaj la epi ou ta vle fè imaj la li menm li pa li. Se sa k fè li toujou enpòtan pou aktive klòch notifikasyon an. N ap gade ki rezilta nou pral jwenn nan pati videyo sa, ok. Epi men videyo a, m ap eseye play li pou mwen, ban m eseye moute volim nan. Ok, son an li menm, li pa soti, men m panse tout bagay soti kòrèkteman. Si pa egzanp ou pa jwenn rezilta ou bezwen an menm jan e nan videyo sa, son an li menm li pa soti, ebyen kisa w ap fè? W ap fè back, w ap retounen reanalize prompt lan ankò pou gade kisa yo te di w, ChatGPT te ba ou nan prompt lan, si pa gon kote l fè yon erè, epi ou relanse videyo a ankò, gen posiblite pou videyo a li menm li resoti avèk son san pwoblèm. Nou rive nan fen videyo a, si w te aprann yon bagay pa bliye di m sa nan seksyon kòmantè videyo a epi rete tann lòt videyo a. Abòne pou plis.